manchèt la ap fè son. Wi, ou mèt eseye. Wi, men sa m te di w la. Èske w pa wè sa? Èske w pa wè sa kounya? E se te mò w ye, wè pou w wè avan w kwè. Kounya w kwè kounya, Wildo? Yon ti dyalòg antre Wilto e Kenchiz konsènan Vandredi Sen an. Kite yon like epi pataje videyo a, abòne pou ka ede n agrandi. Mèsi bokou. Ya, w ap wè kòmsi jou Vandredi Sen an se te yon jou ki vrèman espesyal. Se kòmsi m ta kapab di w tradisyon ale, paske jan sa te ye lontan, se pa konsa kounye a, ou wè jou sa, tout moun se pwason yo te konn manje lakay yo. Wi, e pa manti non. W ap wè kòmsi peyi a te gen vi tou lè sa. W ap wè, kounye a, moun yo pa pran jou sa kòmsi se yon jou espesyal ankò. Paske se yon jou kòmsi Jezikri te mouri pou nou, ou konprann? Wi. Kòmsi moun yo, kòmsi gen bagay yo vin pa konsidere ankò pa rapò avèk tan lontan. W ap wè gen yon bagay yo rele voum voum. Kòmsi yo fè avèk ke kanpèch, yon bwa ki rele kanpèch, avèk ke ou pran ou byen travay li. Epi ou ba yon ti kòd ladan l. Ou wè depi anvan tout timoun te toujou gen bagay sa nan men yo. Kòmsi se Jezi mouri, Jezi leve, Jezi mouri. Se kòmsi se yon son konsa l bay. Tankou w ap wè tradisyon ale, paske m pa wè timoun avèk bagay sa yo ankò. Men mwen m pa t pase timoun, m pa t konn bagay sa non. Ou te bebe toujou lè sa. Paske vrèman se te yon jou vrèman espesyal Vandredi Sen an te ye. Se kòmsi, bon, pa gen Ayiti ankò, pa gen vi tou. Paske w ap wè kounye a tout moun strese pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi a. Se kòmsi ou pa wè Ayiti paske tout jèn ide yo gen nan tèt yo se pou yo gen yon viza, pou yo pati, pou yo kite peyi a. Vrèman tradisyon yo ale, pa gen Ayiti ankò. Men gen anpil bagay tou yo te konn ap di jou sa. Se lejand wi. Pa egzanp, yo di w si w al benyen nan basen, w ap tounen pwason. Gen yon bwa ki rele medsiye, si w ba l yon kout manchèt, w ap wè san. Gen kèk lejand men afè medsiye se yon verite l ye wi. Ane pase m te fè l, m te bay kout manchèt la, m te wè san vrèman. O Letènèl! Sa se yon verite? Èske se vrèman se san ki koule nan venn moun nan? Wi, san. Gras. Ou si? Wi, m si. Sa e wè pou m ta wè pou m ta kwè. Ah. Men chache konnen. Kòm jodi a e vandredi sen, ebyen se pou sa m pral wè. Wi. Nou pral fè eksperyans lan, sa w panse? Wi, ou mèt fè eksperyans. Ebyen oke, nou prale. Nou pral chache kote ki gen yon pye medsiye epi pou m ap eseye ba l kout manchèt la. Si m pa wè san, kisa w ap ban mwen? Ah, sa w kwè? Ann ale. M pral fè eksperyans lan. M pral wè vrèman si sa w di a se yon verite. Nou pral fè l. Ebyen oke. Oke, sa se pye medsiye. Ou di depi m ba l yon kout manchèt, l ap fè san. Wi, eseye pou w wè. Depi m ba l yon kout manchèt, l ap fè san. Wi, ou mèt eseye, paske ou menm e se Toma w ye. Ou mèt eseye. M pral eseye. Wi, men sa m te di w la. Èske w pa wè sa? Èske w pa wè sa kounya? E se Toma w ye, wè pou w wè avan w kwè. Kounya w kwè kounya, Wildo? Kwè atò? Non, se pa san vre non. Se likid ki nan bwa ki konsa wi. Kèlkeswa jou w ta vini, ou ba l yon kout manchèt, w ap toujou wè l menm koulè a. Se koulè likid ki nan bwa ki wouj wi, se pa san vre non. Ah, men kounya m konprann. Ah bon, ou monte gen lejand sa nan tèt ou vre kounya w panse jou vandredi sen an, kòmsi depi w ba l kout manchèt la l ap fè san, e pa vre, se bon verite. Se pa san vre non. Ah, m pa t konnen mwen menm.